E bon, m ap salye tout moun an jeneral, Jimmy tounen nan kay la. On ti rapèl m ap fè sou pwoblèm k ap pase nan afè kòb ONA, ou konprann, non Youri site, ou ankò patnè Delimat la tou, non yo site, tan dot lòt moun ki te regwoupe yo an gwoup pou y al fè yon prè nan ONA, men prè a, yo te pwopoze ONA yon pwojè avèk yon kondisyon pou li ka jwenn yon espesyal enterè. M pral ba nou egzanp. Tande egzanp m pral ba nou. Leta toujou ap chèche enterè pou popilasyon an tou. Se yon bagay klè. Si pa egzanp, Leta, sinon ONA, konn fè prè a 20 pousan pa ane. Ou vin nan ONA avèk yon pwojè. Ou di ONA, m gon pwojè la. M pral fè makèt, osinon m te gen makèt deja. M pral agrandi makèt la. M bezwen yon prè lakay ou. Mwen konn ou tou fè prè a 20 pousan pa ane. Men m ap pwopoze w yon kondisyon. Ban m prè a 2 pousan, men a kondisyon tout anplwaye ONA, tout moun gen pansyon nan ONA, lè vin achte, swa nan makèt la, swa nan famasi a, y ap gen 20 pousan rabè. Swa nan makèt m pral fè a, swa nan famasi m pral fè a, swa nan famasi m pral agrandi a. Tout moun ki vin achte lakay mwen, depi se anplwaye ONA, son ki gen pansyon nan ONA, ap gen 20 pousan rabè. Pwoblèm nan, dabò, si ONA tou ta sipoze ba w prè a 20 pousan, akoz ou ba l yon bèl pwojè, li enterese, li ba w l a 2 pousan. Sa vle di ONA dakò pèdi 18 pousan, men a kondisyon pou anplwaye l yo benefisye 20 pousan tout acha y ap fè lakay ou. Èske yo jwenn 20 pousan rabè a? Èske makèt la, èske Delimat agrandi plis? Èske famasi a agrandi plis? Èske makèt la li konstwi? Èske famasi a konstwi? Sa se yon egzanp m pran wi. E se la pwoblèm ONA ye. Paske e la pwoblèm nan ye. Sa vle di, rezon ou te pwopoze ONA pou jwenn prè a avèk yon ba enterè, li pa aplike. Ou konprann? Se la pwoblèm nan ye. Li menm se sa ke m panse. E yo ka chita sou yon tab negosyasyon pou yo negosye avèk ONA, avèk Leta. Sa se yon jij ki pral santre sou sa, sinon yo ka penalize yo tou. Paske ou pa respekte kondisyon ou te pwopoze m nan. E pa mwen ki te pwopoze w, e pa ONA ki te pwopoze w, se ou menm ki pwopoze ONA, e l dakò avè w. Ou konprann? E kòm politik an Ayiti, konn fè moun pa wè reyalite a, men l'avenir dira le reste. Bye.